Si toutfwa se sou iOS ke w ye, bouton don sa ke nou te wè anlè a lan Android, li p ap parèt. Paske akoz de privasite e Apple, nou pa kapab mete bouton sa la. Men ou gen fason w kapab fè sa sou iOS. Dirèkteman ou kapab chwazi ale sou paj wèb la, dookay.app/donate. N ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou w kapab ale pi rapid. Ou kapab fè don oubyen si w ale lan pwofil ou la, ou ale nan pwofil, ou desann anba, ou ale lan nenpòt lyen ki la ki gen make èd oubyen kiyès nou ye a. Ann di ke pa egzanp ou ta ale lan kisa ki nouvo. Lè w ale nan kisa ki nouvo a la, w ap wè ti bouton kè sa a ki la a. Ti bouton kè sa a, imedyatman ou klike sou li, li tou mete w sou paj la pou w kapab fè yon don. Donk sa se fason pi rapid ke w kapab fè don an anndan aplikasyon an sou iOS. Oubyen ou kapab jis vizite paj wèb nou an, ke n ap kite nan deskripsyon videyo a pou w kapab rantre rapid e fasil. Donk se menm sa n te esplike nan videyo anvan, nan Android la, w ap jis ranpli, mete montan, mete non w, mete email ou, ki pa obligatwa si w ap fè yon pèman yon sèl fwa. Men si w ap fè yon pèman ki yon don ki rekiran, l ap enpòtan pou w mete email ou avèk mail ou epi kite yon mesaj pou nou, e sa ap fè nou plezi anpil, anpil. Se sa m te vle montre w nan videyo sa. N ap wè nan lòt videyo. Bye.